Depi avan yè m ap gaspiye manje. Depi avan yè m pa santi m byen nan kay sa, Ricky ap pede m fè kòlè, Ricky pa gen apeti. Kòman Ricky pa gen? Ou manti kouche Marilyn, Ricky pa gen apeti. Wi, depi avan yè m santi m las nan kay la. Ricky pa ka pèdi apeti Marilyn. Se ou soti. Kòman ou bezwen fè? Avan yè la mwen Ricky chita. Marilyn, fèm ta gueule. Avan yè la mwen Ricky chita nou kivèt diri l ap manje. Pa vin di m Ricky pèdi apeti Marilyn. Pa vin. Ricky pèdi. Kimberly sa k ap rele w la? Kimberly sa k ap rele w la? Jodi m pa renmen lè w fè m sa Jajou. Jajou m pa renmen lè w fè m sa, konnen ti kè m piti Jajou, ou plen fanm w ap pede Ki plen fanm m ap Marilyn, ki kòman ki kòman m ap twonpe w la Marilyn? Ki manman m sinsè avan Jajou. Marilyn vini, c'est ce que tu penses, n'est-ce pas ça du tout, ok chérie? Jajou son bagay deyò. Yon kaka. Men Jajou pa gon goud nan. Oh oh. Marilyn kounya la kòmsi lage nan kriye paske map twonp. Hein? Chachou. Sa gen la? M ba l ou. Talè, vin di m sa w fè ak kòb sa yo, Chachou. Kòman sa m fè avèk, kòman sa? Kimberly ou okipe ak kòb sa yo. Ki Kimberly sa? M kote di bagay Kimberly sa fini. Kimberly sa fini. Sa m fè? Mwen avè m razè men. Marilyn, sa pase e pa sa non Marilyn. M pa konn di m pa twonpe w Marilyn. Sa w fè a lajan sa yo? Kòman sa m fè? Ki lè pran bourse sa nan pòch mwen? Ki bò m, ki bò m sa m konnen? Marilyn. Kimberly, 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 Kimberly.